dwe fè, e li ap toujou fè wi, san mwen. Pa gen kal, epi mwen ki fè sa wi. Good job kids. M pral peye w. Chavisa chita! Chita, chita, chita. Fè rechèch. Mezanmi sa l gen avè l? Pale avè m. Poukisa n ap fè sa mesye? Poukisa la? Pale avè m. Poukisa mesye? M pa konn kiyès ou ye. Yo, y ap tann di a la sa. Tou sòti nèt. Dwe vye valiz sa. M pa wè pou ki rezon m pral mouri la. Men. Ale nèt, ale! Ou ka di m imaj sa yo te voye pran pou kisa yo ye? Ou pa fè anyen wè sa, m pa gen rezon pou m mouri. Piti avanse! Travay sa w ap fè l yon sèl fwa. Avanse! Ooh, cho, l cho, l cho, man! Yo Scorpion jwè m jwe pa men. M tèlman renmen demwazèl lan, m te fè filo ansanm avè l. Men lotrejou m al lakay li, manman l tèlman mal regade m menn. Bon, monchè Webi pa toujou jwenn sa e fè. Pase imajine w e manman l ye menn. E si w wè l aji konsa menn pa panse ke se mal li vle pou pitit li a, okontrè. Se eseye l ap eseye pwoteje l pase l pa konn ou menn. Si demwazèl la poze m kesyon sa. Ou fou menn, si toutfwa l ta poze m kesyon konsa. M ap di m se yon senp polisye paske m toujou a zam sou mwen. Li pa bon konsa non. Sa k fè l pa bon an menm? Lè w ap bay moun yon manti menn, epi pi devan ou vin konn verite a, ou pa konn sa pral pi anpire bagay la pou ou. Men si toutfwa se pandan n fin damou li konn verite a l ap difisil pou l kite m menn. Se sa w panse? Wi menn. An palan de sa tou menn, so pa bòs la mete m chita depi lè 30 la mande bagay soti menn. Ou konn bòs la toujou gen bagay l ap jere. Mwen pa renmen sa l ap fè menn. M ap tann li menn. Mete m chita nan tan. Yo. Mesye, ki la? Pase, m kite nou la lontan. Ah, konnen. Bon. Sa k pase, nou pa di m anyen non. Sa nou konte fè jodi an? Bon. Medam yo nan lari. Mesye dam nan lari se vre menn, men nou menm, nou vin kote w pou n di sa n dwe fè menn. Cheri m pral ale, ou konnen, m pa ka ret nan lari twòp. Ou fenk parèt nan wout pa. Cheri, m prèske gen dezèdtan la wi. E ou konnen fò m ale, m pa ka kite ti mesye yo lòt bò a pou kò yo. Sa gen ou pa ka ret pou kò yo, timoun piti yo ye. Epi al gad ki andeyò a ye mwen anvan m soti. Fè sa vre. Byen gade. M pa vle pran nan sènèz cheri. Konnen m pa ka lib. Sa k pase? Ann ale. Pa gen w prese konsa bebe. Cheri, m pa ka rete twòp nan lari. Ou pa wè kilè li ye? A kilè w te vin la? Tout tan sa m fè la cheri. M panse kanmenm fò w eseye konprann sa. M konprann men fò w ban m tan tou. Epi m ap bay Scorpion kòb la pou l bay w. Depi kilè nou wè? Jodi a ou vin la ou prese pou ale. Ou konnen m ba li. Ou konn sa m ap jere. M panse kanmenm. Fò w eseye konprann mwen o. Tande. Ebyen ok. M ap voye 3000 dola pou w ka eseye achte sa w gen pou achte. Ebyen ok bebe. Mèsi. Ok. Dakò. M ap rele w. Bye. Ale, ale. Bon, timoun, sa n ap regle la menm? N ap fè foto snap. N ap fè foto, manmi. Ou menm, tankou cheve sa k nan tèt ou a, pa p retire l pou al lekòl? M ap koupe l manmi, pou m ka al lekòl lendi. Dat manmi m ap di w koupe l wi la w ap koupe l w ap koupe l pa janm koupe l vin fè tankou Tristan nan kay la la. Ou resi deside koupe l? Wi manmi m ap koupe l. Ou pa bezwen pale pou sa. Ebyen ok. Depi se. Manmi ou poko di m si m ka soti an non. Kote w prale pitit fi m? On ti soti m ap fè manmi epi m pa pral pou kont mwen lari an pa bon. M pral a Oldi tou wi man. Lari an pa bon, ki bò nou prale? Jis nou ap fè on ti soti man, lari an pa bon nou pa pral lwen men nou pa ka ret anndan kay la fè strès touye nou pa menm gen kouran pou n gad TV an. Ki bò n prale a menm? N ap soti Oldi, pa mwen k ap mennen w. Ebyen ok. Dat menm t ap soti men. Ou toujou renmen ap plenyen. Tristan li menm li tèlman renmen mache si l te la l t ap byen ale. Ou byen di, Tristan, e mwen k toujou la a manmi, e pa vre manmi? M pa anvi fòse non, l di ret nan kay la man m ap sòti. Ou tande man? M pa vle w sòti non m di w. Manmi poukisa? M pa vle w sòti non menm paske deyò a pyeje. Ebyen ok manmi mwen tande w ok. Pa t ap dakò soti tounen paske konnen tanzantan maladi an pran. Non m pap sòti. M ap ret la. Sa nou gen la? Lanmou an rèd konsa? Mezanmi. Konsa wi man. M byen kontan pou nou. Kiyès? Jan m alèz la, kiyès ki nan pòt sa? Al gade kiyès ki deyò a. Pòt la frape. Yo, dat map tann ou la man. Ah, yo, konnen, wout la long, mache a pye. Bonswa, m ka ede w? Wi, Tristan pa la silvouplè? Ou pa jwenn pòt la fèmen, m wè e la ou just pase kle a nan men w. Ou poko di m non kle a te nan men w? Poukisa kesyon sa? Paske w pase nan baryè w pa frape ou just rive anndan lè sa wap pran pretèks ou vin frape. Konsa w mouton pa la moun menm? Kòman sa, ou pa dakò ke w antò? Non. Ou pa antò? Non. Ebyen, sa w vin fè la, silvouplè? M vin kay Tristan, e alò? Ou gon pwoblèm ak sa? Tristan di w la l rete? Wi. Kiyès ki Tristan? E ou k konnen frè w la. Li pa la, li pa la, sa w ap fè? Sa ou pa fin pale avè l la? Demwazèl sa m ap soti pou l bat mwen la wi manmi. Ou pa oblije pa la. Bonswa cheri, kòman ou ye? Anfòm wi manman. Kòman ou ye menm? Tristan pa la silvouplè? Li pa la non pitit fi. Bon, m reziye m men nou konnen se sa lavi ofri m. Kon lòt fason w te ka fè e menn? Ki fason w ye la menm? Yo, Tristan, ba yo e may yo ye menn, fòk ou chache menn. Yo, m chache menn, men m pa jwenn sa, sa m fè nan ka sa menn? Yo, met may menn, premye bagay pou met nan tèt ou menn, konplèks an menn, pa abi sa menn, pa abi sa lakay ou menn. Depi w pa abi l lakay ou frè m, yo, tout bagay ap posib pou ou. Monchè, m pa konplike non menn, m pa konplike. Chache m chache m pa jwenn, m reziye m menn. A m te nenpòt sa m jwenn nan la m t ap fè l menn aye. Pa egzanp m ta jwenn yon ti mason m ale m degaje m, m t ap fè l brother. Men m pa jwenn menn yo. M nan yon kay menn, mwen k pi gran pa pou dènye menn. Reziye m. Derespektan wi apa. Yo, bagay yo pa ban mwen menm menn. Ou pa konn Tristan p ap travay pitit mwen. M konn sa wi manmi. Kijan w fè renmen avè l? Paske m renmen l. Sa l pral itil ou? M pa konnen, Jezi k konnen. Kounye a sa w pral remèt paran w menm lè w fin renmen avèk nèg sa a? Bon pitit mwen, si w vin ansent pou li, kòman l ap fè okipe pitit sa a? M pa konnen. Fanmi w renmen menm oubyen? Tristan m renmen. Men pitit fi m, m pa gen lajan non si w al ansent pou m okipe pitit. M pa panse. Ou pa lekòl cheri? Wi. Sa l ba ou nan lekòl la? Menm yon plim li pa ka achte ba ou. Ah m pa enterese ak sa non. Men pitit mwen, kòm Bondye konn priyè moun k al priye nan dezè san pantalèt, oubyen l al jenn gason yo lè yo moute nan dezè a san kalson Letènèl tande priyè yo, petèt li ka jwenn yon travay kòm ou di m ou renmen l. Sèl konsèy m ka ba w pitit mwen, lè jenn granmoun pale jenn fanm yo pa tande ni jenn gason. Kòm se renmen w renmen, m ta swete renmen nou an rive lwen. E pa bliye, yon lè wa di konsa. Kòman sa menn ou dim premye menn ou vin pase pou dènye menn sak pase konsa menn. Bon ou konnen menn, ou konn lè w nan yon kay menn, ou nan yon kay e ou pap travay, ou konnen kijan e moun nan kay yo yo ka kòmsi gade w. Mwen menm ki nan kay la menn yo m pa gen okenn enpòtans. Yo m konn sòti menn, li fè 8 è diswa pou m antre anndan kay la yo take l menn frape yo pa vle ouvè mwen menn. Tèt chaje. Ou ka konprann menn kijan lavi ap boulvèse m menn, e gwo kout pye m ap pran ak lavi sa menn. Yo Tristan m pap baw manti menn, yo ou vrèman touche kèm menn, m kapab diw se zanmi danfans mwen menn, yo m te wè fanmi w trè saj menn, sitou pou manman w menn, manman w son bon moun menn, toujou pataje ide avèm menn, m twouve sa menn raz menn pou manman w nan yon nivo konsa menn. Ah bon. M reziye m wi man. Men m konnen sèl bagay m konnen gon Bondye k la. Manman Tristan te pale m. Men kòm ou nan lari an tou, tcheke travay pou li wè si l ta al travay non paske w renmen l, ou ta renmen viv avè l. Ou konte fè pitit pou li wi, pa vre? Wi manmi. Ebyen oke pitit mwen. M ap priye pou nou. Ebyen oke manmi, lè l vini wa di m t ap mande l pou li. Ebyen oke pitit mwen. Pridan wi nan wout la. Dakò, mèsi. Pa rete non. Oke. Monchè m reziye m men sèl bagay men Bondye la men Bondye wè tout bagay yon jou kanmenm men yo ap parèt gran devan je yo men. Alèz. An pasan menn, èske w gentan pran yon bagay menn pandan maten an la menn? Monchè, m pap ba w manti Black la, depi maten m poko pran anyen non menn. Yo fè manje nan kay la ba kite m mwen. Tèt chaje. Menm manje tou menn? Ah. Ebyen ann vire non, ann vire a patnè w menn. Sak pase? Al pran yon ti bagay menn, pase bagay yo konsa yo ye menn. Ben pa gen pwoblèm non menn. One love fanmi. Ann ale. Hey, Bouzi, depi l fè lè sa yo tout ti kabrit ka fè bri w tande. Sòti, hein. Manman? Ki manman sa? Ki sa? Fèmen djòl ou! Chita! Sa nou bezwen? Fèmen djòl ou! Relaxez-vous et calme-toi. Où est ta mère? Elle est morte. Elle est morte. Et ton père? Je sais pas. Tu sais pas. Pikin. Que voulez-vous? Lâchez-moi! Fransè k ap pale isi a. Kouche. Lage m pou timoun! Lage m non! Ret la, ret la, ret la! Ret la! Al pran Kare jan! Oh shit!